Zanmi entènot, bonjou, bonswa, nou sou Del Rio TV. Pa bliye toujou sonje abòne. Nou t ap fè trafik lari a jounen lendi 19 fevriye a nan vil Okay, nou t ap verifye kèk lekòl ki ouvè pòt yo timidman, gen ki pa ouvè. La n sou boulva 4 chemen an. Sa se lekòl IPMC, yon lekòl enfimyè, li pa ouvè ditou. Epi n ap desann toujou, nou pral pran yon lòt lekòl pou pi ba, ann desann pou n swiv. Ok, jan m di w la, pa bliye, nou sou boulva 4 chemen an. Toujou sonje abòne, pataje videyo a, like, epi kite yon kòmantè pou nou. Ok, la pou kounya la, nou rive devan lekòl nasyonal EFACAP Michel Lazare. Lekòl sa, jan n pral remake l la, ki pa ouvè pòt li ditou. Li ouvè, byen si, men pa gen lekòl, se timoun k ap moute sèvolan, jan n pral wè l la, jan w wè l la, li pa ouvè pòt li ditou. Ok, n ap desann. Nou pral pran lekòl enfimyè Kay Pelèj. Donk, lekòl sa pa ouvè pòt li ditou osi, jan n ap gade l la. Ok, n ap desann. N ap desann, kounya la, nou bò simityè, nou pral pran La Providence. La Providence ki ouvè pòt li, gen kèk elèv ki vini, paran yo still la, y ap swiv. Yo pa vle kouri lage timoun yo nan lari a konsa. N ap swiv la la, e konsa lekòl La Providence te ye. Kounya la nou bò Tanbou, nou pral pran lekòl Kolèj Sen Jan. Ok, Kolèj Sen Jan ki ouvè pòt li timidman osi. Gen kèk grenn elèv. Bon, pou n byen di w, nou te nan moman lekòl ap tèmine, gen kèk grenn elèv ki vini, men paran still ap swiv toujou selon sitiyasyon peyi a. Ou konnen kisa pou yo fè, si pou yo voye timoun yo ou pa. N ap desann toujou, nou pral vizite, nou pase nan pòt bò Tanbou Kolèj Sen Jan, nou pral vire nan pòt prensipal la. Konsa tou, n ap konstate kèk grenn elèv. Epi pou n byen di w, lari a, tout bagay ap fonksyone, tout boutik, bank, tout bagay ouvè kòrèkteman. Men lekòl yo ap eseye reprann timidman. La a, nou nan baryè prensipal Kolèj Sen Jan. Jan nou wè la, gen ti machann devan, kèk grenn elèv. Epi n ap desann. Nou pral pran lari cha ki pa ouvè baryè l ditou. Konnen moun mè sa yo, yo toujou ap swiv, y ap bay. Pa bliye toujou sonje abòne, fè zanmi w abòne, pataje, like videyo a. Sa se baryè lekòl La Ruche, li pa ouvè ditou. Epi n ap desann toujou, n ap desann. Ok, la n ap desann, n ap desann, nou devan Collège Adventiste des Cayes, ki osi pa fè lekòl tou, pa fonksyone. Anpil lekòl pa ouvè, konsa gen kèk, sa se lekòl BNH la, menm li toujou ouvè. Paske l gen travay nan men l. Ok, sa se Pierre Corneille ki pa ouvè baryè l ditou. Sa se lekòl Pierre Corneille. Li pa ouvè, anfas li gen CEM nan, jan n ap gade l la. Baryè a ouvè, men pa gen lekòl. Ok, n ap desann. Pa bliye ou sou Del Rio TV, toujou sonje abòne, like, pataje videyo yo, kite yon kòmantè pou nou, pou ankouraje nou. La nou pral pran lekòl Kay Mè Sentàn ki ouvè pòt li osi, ki gen kèk grenn elèv. Konnen paran yo pè, oblije ap swiv pou n pa lage timoun yo konsa. Sa se Sentàn, jan n wè l la. N ap desann. Ok. Kounye a la, nou pral pran, nou sou dezyèm gran ri, nou pral pran lekòl Ekstèna Sen Jozèf. Kay mè a, mè a ki ouvè pòt li osi, gen kèk grenn elèv. Jan n konstate a, e konsa n t ap fè trafik lari a pou n pote bèl imaj sa yo pou ou. Kay mè Ekstèna ki ouvè pòt li. Ok, nou pral pran Fòj Frè Odil Joseph. N ap konstate tou li ouvè pòt li. Zanmi entènot, toujou sonje ke ou sou Delio TV, abòne, like videyo a, kite yon kòmantè. Sa se frè Odile Joseph ki ouvè pòt li osi. Nou wè chaje machann devan, genlè gen plis machann ke elèv. Tèt chaje. Kounya la nou pral pran kay mè chapanti. Kay mè chapanti yo nou t ap vizite. Men yo yon ti jan chat pent. Men yo pa ouvè pòt yo. Baryè ouvè men lekòl la pa fonksyone pou jounen lendi 19 fevriye a. Lekòl la pa fonksyone jan n ap gade l la. Yon lekòl ki te kraze nan tranblemanntè 14 out, jan nou tout konnen katastwòf li te fè anpil dega nan vil Okay. Lekòl sa te gentan rekonstwi, vrèman bèl. Nou toujou devan lekòl kay Mè Chapantye yo, n ap fè w vle pou n gade kijan yon bèl etablisman yo refè. Lekòl la ki te kraze, rekonstwi, men pou jounen lendi a yo pa t ouvè pòt yo, lekòl la pa t fonksyone. Lekòl la pa t fonksyone. Toujou sonje fè zanmi w abòne. Pataje videyo pou nou silvouplè nan gwoup WhatsApp, Facebook. Pou ka gen plis moun abòne, pou n ka pote pi bèl videyo pou ou toujou. La n ap desann, nou nan blòk Savann nan la, nou pral pran lise Philippe Guerrier ki tou pre avèk Menzovèt. Lise Philippe Guerrier ki pa ouvè pòt li osi. Menzovèt pa ouvè pòt yo. Se de lekòl nou konnen nan zòn sa yo oblije swiv pou yo swiv, se lè peyi stab nòmalman vre lekòl sa yo ap fonksyone. Nou devan lise Philippe Guerrier a pou le moman. Toujou sonje abòne sou Del Rio TV, se nou k ap fè w viv kijan sa ye devan kèk lekòl nan vil Okay jounen lendi 19 fevriye a. Gen anpil lekòl ki pa ouvè, bon sa gen kèk grenn ki ouvè pòt yo timidman. So, se sa n ap fè w viv, n ap konstate. Nou wè lise Philippe Guerrier ki pa ouvè pòt li osi. Menzovèt pa ouvè pòt li. Ann swiv. La, nou devan la Sent Fami ki pa ouvè pòt li osi. Lekòl yo, yo oblije ret ap swiv, gen kèk grenn elèv ki nan lari a. Tout biznis ouvè, tout moun reprann aktivite yo nòmalman. Kounye a la, nou anndan Kasyèl, n ap fè w viv lekòl Kalides ki ouvè pòt li timidman. Kèk grenn elèv ki vini, nou pa ka di pa gen anpil. Jan nou wè a, kèk ti machann ki devan, kèk grenn elèv. Moun oblije ret ap swiv, t ap swiv pou jounen lendi 19 fevriye a. Pou yo konnen kisa y ap fè pou demen madi a. Jan nou wè a, Kalides te ouvè timidman. Kèk grenn elèv devan, kèk timoun. Se konsa nou ka wè l mennen tout sa e liy lekòl la. Ou konnen lekòl sa osi ki te frape pa tranblemanntè 14 out, ki te oblije al pote baz li chita anndan Kasyèl. Jan n wè l la, se konsa lekòl sa ye. Toujou sonje abòne, pataje videyo a. Babay, n ale, n a kwaze nan yon lòt pwochèn videyo. Tchaw.